Yeah, nou, n ap di kondoleyans tou avèk tout fanmi misye. A tout fanmi misye, kondoleyans toujou a Mikaben tou. Yeah, ok. Zanmi mwen, frè m. Ok, pandan ke ou rive avèk, sou Mikaben nan, ki jan w te aprann lanmò misye a? Bon, lanmò misye a se yon lanmò, m pa wè otopsi a. Se sa k fè m pa renmen pale, fè entèvyou, m pa wè otopsi a. M ta dwe konn sa k pase a. Paske Mikaben pa pou pa moun, tankou m tou di sa, Mikaben pa pou fanmi Benjamin sèlman. Mikaben pa pou madan Mikaben sèlman. Mikaben se pou piblik lan li ye, sa di. Ok, m ka konprann sa. Si gen yon bagay ki yo pa vle revele nan otopsi a, ok, m ka konprann sa, men nan bon lojik, m ta dwe konn sa Mikaben genyen. Ou pa satisfè? Paske se yon nèg ki mouri ak yon drapo nan kou l, ki chita ak manje yon pakèt kote, swadizan, ki fè yo te kidnape moun li, pakèt bagay, but lanmò misye a trajik. Mo pa m nan se li trajik. Yeah, man. Ok. Si pa egzanp, Ti Pay li menm, pandan l ap jwe tou, pandan li ta sou sèn, li ta tonbe l mouri menm jan, èske sa t ap yon fyète pou Ti Pay? M tou panse m p ap janm mouri. Ok. Afè bagay sa m pa menm konnen l menm. A di m toujou panse m p ap janm mouri. Kòman pa p ap janm mouri a piske ou se imen? Sa vle di kò a. Ou pa kwè kò a, m ap toujou la. Se Jezi pa mouri. Sa k fè Jezi pa mouri? Paske li vini, li fè yon bagay. Li te gen yon misyon. Mandela pa ka mouri. Li fè yon bagay. Sa di fòk ou fè yon bagay, fòk gen yon misyon, fòk ou fè yon bagay pou sa w la. Ebyen m kapab di Mikaben pa mouri tou. Mikaben p ap janm mouri. Donk se kò a nèg yo ki bagay la, men Mikaben p ap janm mouri. Yon nèg ki mouri selèb konsa lemonn antye. Misye selèb li mouri. Anpil respè pou Mikaben monchè. Misye p ap janm mouri menm atis pa konn mouri. L ap toujou viv avèk. Wi, kò a la men atis la pa konn mouri, Azò toujou la. Ok, m santi ke.